Pastè Job maten an deside onore yon ti jèn ki fè yon pòtrè pou li. Nou konnen Pastè Job li menm depi yon moun fè yon bagay pozitif l ap toujou kanpe ansanm avèk ou. Se yonn nan pastè ki toujou kanpe avèk ti jèn yo pou montre yo liy nan, pou di yo pou yo pa fè move bagay, pou yo kapab rete nan liy ke Bondye ba yo an, pou yo kapab pa fè wout kwochi. Pastè Job deside tou maten an sanksyone tout fidèl k ap vin legliz la san bib, san chan. Depi w vin legliz la, ou pa gen chan desperans, ou pa gen bib, m mèt di Pastè Job te ka di w tou rete deyò a, paske. Basis la ale. Paske li pa gen bib, li pa gen chan desperans. M di mesye nou mèt ale. Ou pa kapab ap vini nan prezans Bondye, ou pa gen materyèl Bondye ansanm avèk ou. A kisa ou pral fonksyone lè w rive legliz la, lè w vini san bib, san chan desperans? Gen anpil mizisyen konsa vrèman, yo pa renmen mache avèk chan. Gen menm moun k ap fonksyone, gwo fonksyonè andedan legliz, pa renmen mache avèk bib, pa renmen mache avèk chan desperans pou yo kapab chante nan sèvis Bondye a. Pastè Job deside pale ansanm avèk moun sa yo trè sevèman. Ann tande Pastè Job kòman l t ap pale avèk moun yo nan predikasyon ke l te fè pou jounen an e kòman l te remèsye ti jèn nan aprè l te fin fè l kado yon pòtrè ke li menm li te reyalize pou Pastè Job. Ann tande Pastè Job nan kout predikasyon sa a. Ann tande. Nan vil Gonayiv. Alò, Pastè Job se yon vizyonè, yon lidè ki toujou e ki pa janm sispann sèvi e ki toujou ap ankouraje jèn yo pou yo kapab avanse. Alò, Bondye ban m talan e mwen itilize talan sa a pou m onore sèvitè l yo. Se sa k fè maten an mwen kapab devan nou jodi a. Dakò? Mwen ta renmen gen yon souvni avè w. Mèsi anpil monchè, m apresye sa. Mèsi anpil pou talan Bondye ba ou paske ou chwazi onore mwen. M mande Bondye ke l kapab fè ankò tout rèv ou yo reyalize e ke Bondye kapab fè ankò lòt nasyon bezwen w pou ke sèvis ou kapab ankò itil yo pandan peregrinasyon w sou tè a. Mwen beni w e atravè vi w se pou gon revèy ekonomik ki pete nan fanmiy ou e se pou tout moun k ap viv nan fanmiy ou konnen ke ou se youn nan moun ke Bondye leve an dinite e atravè vi w se pou yo konnen ke Bondye konn fè mirak. Mwen beni w maten an o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen beni w monchè. Mèsi anpil pou love la. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ke benediksyon mache avè w. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi. Vwala. Donk, pou m fini, pou m fini, pou m fini. Sè Magi vini, sè Magi. Mòlè k ap mache sou moun. Menm se bib nou kenbe, yon bib, yon chan desperans. Donk, moun ki deyò yo, moun ki deyò yo, e sekirite yo nou la. Kounye a moun ki deyò yo, fè yo rantre si yo vle ya chita nan kwen anlè a. Pase moun ki gen bib ak chan desperans yo fin okipe plas yo. Kounye a la, ouvri pòt la si yo vle, ya rantre, ya chita anlè a. Dimanch si Dye ve, donk nou gen randevou ak tout moun sa yo, yon bib, yon chan desperans. Pastè Sajès ki prezidan jenès la, menn chita deyò a. Pastè Sajès wi. Gen mizisyen, m fè, m fè, m fè, Karis ale. Basis la ale. Paske li pa gen bib, li pa gen chan desperans. M di mesye nou mèt ale. Nou mèt ale. Bon mwen menm, mwen, paske mizisyen an, m dakò, lè w ap chante, alò lè y ap adore, donk menm si w pa gen chan desperans lan la, men ou dwe gen l lakay ou paske fò w aprann kantik yo. Fò w aprann kantik yo. Ou dwe, men pandan w ap jwe a, ou pa ka chante nan chan desperans lan alafwa, men kantik yo nan tèt ou. Alò ou pa ka ouvri chan desperans lan, men kantik yo nan tèt ou ap adore. Men ou mizisyen ou pa gen bib. Mizisyen yo pa gen bib. Men kameramann nan men deyò a. I vin nan, i vin legliz la, i pa gen bib. Kameramann nan, ok, se tou nòmal, ou pap gen tan pou ap chante nan chan desperans lan, ou pap gen tan pou ouvri l pou chante. Men kantik yo nan tèt ou ap chante. Men ou pa ka kameramann pou pa gon bib, kòman ou fè pa gen bib la? Ou pa gon bib menm? Pandan ke m bay plis pase 600 konbyen bib nan ministè a. Aprè 1 an m pa wè yon bib, tout disparèt. Lòt jou m sezi, se yon grenn moun k ap montre m i gon Bib tou nèf. I gon Bib tou nèf. Mwen menm, m asime responsabilite m. E m vle di w mwen menm, m poko ap mouri. Mwen menm e ti granmoun m ap mouri. Sa vle di vle pa vle, moun ki dakò pou fè levanjil yo, y ap mache avèk pastè Jòb wi. Men sa k pa vle pou fè levanjil, ou gen lib aksè, ou gen lib abit pou chèche yon pastè epi ki ka jere w, ale. Pa gen kont anpil, pa gen pale anpil. Dayè, lè n ap regle afè ofrann la, se si w vle ou bay ofrann. Si w pa vle tou, kite lajan w. Afè pou kay bòkò gen prensip, pou anbasad gen prensip, pou DGI gen prensip, minis afè etranjè gen prensip, ministè finans gen prensip. Ou konprann? Tout kote w pase, depi se yon enstitisyon gen prensip, legliz y ap gade l tankou savann. Ki bagay sa? Ki bagay sa? Gad legliz tankou savann, tankou se yon kote yon pakèt kabrit ap vini. Ki bò sa? Legliz? Enben, e pa Rafa. E pa nan ministè sa. Donk, dayè, m ap priye Bondye pou gras li ban mwen an, pou gras la ka toujou konsève. Pou gras la toujou konsève. M ap priye Bondye. E m ap priye Bondye pou l ban mwen plis hadiyès. Epi pou l ban mwen imilite ak sajès. Lè pou sajès la parèt, pou l parèt. Lè imilite a parèt, pou l parèt. Men lè pou konpòteman lyon an parèt, se pou l parèt. Jezi rantre nan tanp lan, li jwenn nèg y ap fè biznis nan tanp lan. Y ap fè dezòd nan tanp lan. Jezi rantre, l pran tout bagay yo, l chavire yo deyò. Bon, mèt levanjil la, l mete prensip ladan l. Jezi pran tout bagay yo, wi, li chavire yo, epi l di, nou fè tanp Papa m nan tounen yon kavèn de volè. Alò, mèt levanjil la, kounye a, met prensip ladan l, epi kounye a la, epi mwen menm menm, kounye a la, Bondye rele m, li mete m devan w, m gen kont pou m al rann pou ou, m gen kont, lè m kite latè Bondye rele m, kounye a l pral mande m regleman de chak grenn moun ki te devan m, epi kounye a la, m pral nan m te, m ta, m te, m ta, m te, m ta, oh, se m te kite l fè sa konsa, oh, pa gen pwoblèm, bagay sesi, li pa t vle fè levanjil, bagay sesi. Gade fanmi m, ou wè, pouvi ke tout lòt enstitisyon respekte, ou wè legliz l ap respekte kòmsadwa o non de Jezi Kris de Nazarèt. L ap repete. L ap repete. L ap repete. Gon sèvant ki vin la, m ap gade l, m ap obsève l. Yo di l pou l pase nan biwo a, pou l al pran kat otorizasyon avan l vin pran sentsèn. I fè kòlè, l ale, l al chita. Ou pa pran sentsèn nan zafè ki gade w. Paske yo di w al fè yon kat otorizasyon, al pran otorizasyon pou w vini. Ou derespekte l. Tout moun fè l, ou pa fè l. Ale. Kisa sa deranje? Gen yon bagay ki deranje moun la? E vi w wi k ap diminye, vi moun k ap diminye. Legliz, legliz se imilite, se sajès. Jou on pastè pa gen kapasite pou pale avèk fidèl ou, pou l obeyi w nan sa w ap di l fè, ou mèt demisyone. Al vann bòlèt, al vann marinad, al vann pate, al vann fritay. E sa k fè tou, yon pastè ou pa ka saf. Paske depi w se yon pastè visye, ou renmen manje fidèl, ou pa vle preche levanjil la jan l ye, w ap kriye pou grenn dola ofrann, l ap fè sa l vle, ou p ap ka pale avè l. Bon, mwen menm yon nèg avan m vin nan ministè, mesye, Bondye fè zantray an m wi. M se nèg ki fè yon pakèt jou grangou wi. Jodi a m pa di manje moun bon, m pa di l pa bon. Sa Bondye ban mwen an se li m pran epi m ap fè levanjil. Alò gad moun ki bò kote w la, di l disiplin, konviksyon epi avanse. Ou konn ki pri m peye pou ou? Nan ane 2025 lan, Bondye pale avè m, li pale avèk lòt moun, li di w wè kòman m sakrifye vi m pou pèp la. Li di w wè gwòs on twou ènmi an te fouye pou yo tonbe nan twou a pil pa pil. Li di w pa wè m desann, m vini, m pran pèl, m pran pikwa, m pran rato. Li di w pa wè m bouche twou yo pou yo pa tonbe nan twou yo. Li di w pa kòman m sove yo. Pou Bondye sa a fè tout gwo bagay sa yo pou ou epi kounye a la epi w pa dakò pou w respekte l. Nou pa respekte l. M pa byen konnen menm ki whatever moun li ye a. On moun ki vizite n, pa gen pwoblèm. Ou vizite n, pa gen pwoblèm, se on vizitè w ye. Donk, tankou jodi a la, e moun ki fenk afilye legliz lan, yo gen posiblite. Men dimanch, dimanch si Dye ve, donk w ap degaje w, Chant d'Espérance lan vann 200 dola. On Chant d'Espérance. Moun ki vin la avèk bib ki chire, gon sèvant ki vin la, sè Manno vin la avèk on bib, Bib la pa gen, Bib la, gade, depi soti Jenèz premye, rive nan vèsè 30, rive nan Jenèz 30 epi tout paj sa yo pèdi nèt. Kounye a la, depi soti nan Apokalips pou rive nan Actes des Apôtres, tout paj sa yo rache nèt. Tout dan Bib la rache. Non! E se pa nenpòt moun. Sè Manno wi. E pa nenpòt moun, sè Manno wi. Menm si li pa jwenn 2000, 3000, men li ka jwenn lajan pou l achte yon Bib. Sè Manno wi. Gras a Dye, mari w ap travay. Menm si l pa touche milyon, men lè l touche l jere w, achte yon Bib. Kot pitit pastè Egalite? Li te deyò a wi, li deyò a toujou. Moun ki prezidant Rafa Dance lan, li deyò a. W ap danse epi ou pa gen bib pou li labib pou konnen efikasite, ou konprann danse a genyen selon le cœur de Dieu. À la manière de Josaphat nan 2 Kronik chapitre 20. Kote ke yon pèp fin pran yon defi, epi Bondye pral di pèp la men kisa pou yo fè. Y ap kòmanse danse devan m, loure devan m, ou konprann, chante pou mwen, m ap ba yo viktwa. Sa vle di, lè w ap danse pou Bondye avèk konesans de la parole, li chase demon tou, li geri malad. W ap danse, ou pa konn la parole de Dieu. Gen akèy la ki kouri wi, k al dè Bib, k al dè Chant d'Espérance. Gen akèy tou ki pa gen chans rantre la, y ale wi. Sè Taïna gentan al lakay li wi, l al dan Chant d'Espérance. Se konnen n pa konn sa m ap pran la, se konnen n pa konn ki sakrifis m ap fè pou nou la. Pou jere nanm nou, avan n wè nou pa kouche lopital pil pa pil, avan n wè satan ledyab pa trennen kadav nou pil pa pil, nou konn ki sakrifis m fè? M ap moute montay 3 zè di maten, 2 zè di maten. Chak jou m leve, m ap priye, m ap di Bondye vizite chak fidèl, kouvri yo, pwoteje yo nan feblès yo, ou konprann, nan mank de matirite yo, kenbe yo, kache yo. An, lè w wè w ap mache de viktwa an viktwa, an, ou konn ki pri m peye? An, pa jou, pa jou, gen pafwa pou m manje la, franchman gen de jou m leve m pa konn sa m manje. An, m ap sakrifye vi m, epi kounye a la lè w soti nan lari an, aksidan manke tchwe w plizyè fwa, ou konprann, ou manke mouri nan aksidan plizyè fwa, men Bondye leve w. Ou konn ki priyè bèje a fè pou ou? Ou konn ki priyè? An, enben, w ap degaje w pou fè levanjil. E lòt jou m di yon pawòl m wè gen moun ki fache. Gade, ou poukò fache. Mwen menm ou konnen mwen menm lè m kanpe la avèk respè, avèk sajès, avèk devouman, avèk imilite, avèk hadiyès tou, sa pou m di an m ap di l. Paske si Jezi kanpe pou l met lòd nan legliz la, si Pyè kanpe pou l mete lòd nan legliz lan, Ananyas avèk Safira ki vin ap dezonore legliz lan, k ap bay manti, Pyè kanpe, Pyè di, pou manti w bay la, ou derespekte le non de Dye, w ap peye sa. Safira mouri, Ananyas mouri. Epi pou legliz dakò pou legliz viv san prensip. Tout kote w wè pastè yo pa vle met prensip, se yon dal vòlè yo ye. Se yon dal nèg donk ki pa gen anyen pou wè avèk nanm, avèk syèl. Men yon pastè ki sousye de nanm, non, l ap bay nanm nan valè. L ap bay nanm fidèl la valè. Mwen menm, si m te ka bay nou tout lajan, m t ap bay nou tout lajan. Si m te ka bay nou tout kay, m t ap bay nou tout kay. Si m te ka bay nou tout avyon, m t ap bay nou tout avyon. Men kòm tout sa w bezwen genyen, donk e fò w travay pou genyen l, enben m ap priye Bondye pou Bondye ouvri pòt, pou Bondye fè tout sa ou manyen pou reyisi nan yo, pou w atenn avèk objektif ou, paske m dwe w sa. Men pou pa fè levanjil, ou pa wè tanzantan maryaj ap fèt la, ou pa wè sa? Fò w di, men poukisa pastè sousye de bagay sa konsa? Ou pa wè se tanzantan n ap priye pou moun malad? Fò w ta poze tèt ou kesyon. Ou pa wè se tanzantan la gen moun k ap batize? Ou pa viv sa? Kounye a, gad moun ki bò kote w la, di l, ane bredjenn nan fini nan Rafa. Pa gen bredjenn ankò. E kretyen n ap gade la a, sèvant, sèvitè, ane bredjenn nan fini. Li fini nan Rafa. W ap vin la a, se pou w aprann konnen se legliz w ap vini. Pa gen afè vin fè espektatè, ou konprann, ap vin enspekte la. M pa gen enspektè la. M konnen m gen kretyen la, m gen sèvant Bondye, m gen sèvitè Bondye. M konnen, man pas talè m bezwen, m bezwen la man pas. Alelouya. Bondye beni nou wi cheri m yo. Bondye gade nou, pwoteje nou wi. Bondye renmen tout moun nèt. Amèn wi legliz. Amèn wi legliz. Donk, si nou te konnen jan m renmen nou, franchman, ay, si n te konnen gwòsè lanmou m gen nan kè m pou nou, franchman, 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 ou konn rezon an kisa l ye? Paske lè nou youn manke, Lè nou youn. M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran tan w, ki te bay enèji w pou gade videyo sa. M ap mande w pou w pa bliye like, pou w pa bliye kòmante, pou w pa bliye kite yon abòne pou paj sa, subscribe. E mèsi, m ap ret tann nou nan yon lòt videyo, nan yon ti tan ki pa twò long. Tchenbe rèd pa moli. One love tout moun.